Sou Preval, li te kite yon kwasans ekonomik a 6 oubyen 7 a 6,50 pousan. Jodi a, men l a 2, mwens 2 pousan. Sou Preval, enflasyon an te rive, m kwè a 11 pousan. Jodi a. Chif sa yo, m poko ka fè yo konfyans. Non, lè m fin pale avè w la, al verifye yo. Michel Martelly, Madan Manigat. Wi, paske ou sonje, nou pridan a chif kounye a. Non, non. Nou pridan, wi, senatè, a chif. Pa mete chif yo an kesyon. Al mennen ankèt la demen si vle, epi ou gen yon emisyon la demen. Wi, men ou pa konnen nou gen Google la, nou ka gade kwasans sou Preval. Sou Preval, egzakteman. Fè sa pou mwen. Nou ka gade. Tande byen, tande byen. M pa vin defann. Ricardo ka fè sa. Ricardo ap verifye. Ricardo ap verifye. Verifye pou mwen sou Preval. Epi w ap di. Konbyen kwasans ekonomik Ayiti te ye. Wi, ok. Epi lè sa a, w ap di m gen rezon oubyen m pa gen rezon. Yon segond, ann gade kwasans lan. Kwasans lan, le pays avait enregistré un taux de croissance estimé à 2,9% avant 12 janvier. 2,9%. Sou Preval. Avan 12 janvye. Wi, 2,9%. 2,9. An 2008, PIB a te chite konsiderableman. To de kwasans PIB a te reprann vitès li an 2009 e peyi a te anrejistre yon to de kwasans estime a 2,9%. Donk se sa Google la di nou la rapidman. Nouvelliste. Ou wè chif yo? Nou, yon òm politik ki onèt, ou pa gen dwa bay manti nan chif. Yon òm politik ki onèt, fò konnen tout chif ou. Gon 5 pousan? Bon, staff ou ap verifye pou ou. Depi nou wè, n ap poste l. Sa pase. Non, 5 lan se, 5 lan se yon kwasans negatif li ye. Li di w, frappé par le séisme du 12 janvier 2010, le pays a connu une croissance négative, moins 5,4%.